Bonjou, bonswa YouTube, sa depan de lè wap gade e tande ti video sa. Pou ou menm ki fèk vini sou chanèl la, non pam se Odnaika. Si ou tande vwa sa, wap deja konnen se Odnaika. Si w bezwen wè vizaj moun kap pale a, ou kapab klike pi ba pou jwenn ansyen video yo kote ke wap wè vizaj mwen. Jan ke m te di w la, si w fèk vini sou chanèl la, mwen di w byenvini, ou lakay ou. Pa bliye si w poko abòne avèk chanèl la, abòne epi pataje ak yon fanmi w zanmi w, peze ti klòch la pou kapab toujou jwenn videyo lè mwen lage yo. Ok guys, jan ke m te di nou an, videyo jodi a vrèman enpòtan, kote ke nou nap deja wè sou tit lan de kisa mwen pral pale, kèk bon kalite gason renmen lakay fi. Si w gen kalite sa yo, se gade wap gade wap wè fwaye w ap fleri, lap grandi. Ok mes amours. Bref, pou nou antre nan videyo a, nap kòmanse. Gason renmen kay fi, premyeman, li renmen lè fi a gen lanmou, li afektyez, li gen lanmou lakay li. Ok? Li renmen sa anpil anpil, li renmen lè fi a gen lanmou, li gen afeksyon, li konn kòman pou l trete mari l. Ok, gason renmen sa lakay fi anpil. Gason renmen lè fi a saj, li janti, yo renmen sa anpil anpil. Gason pa renmen fi ki mal elve. Ok, li renmen lè fi a respektyez. Ok, mes amours, gason renmen fi, jan ke m te di nou an, ki pwòp. Ok, lè w pwòp, gason renmen sa lakay fi anpil. Pa egzanp, ou sipoze toujou pwòp, toujou santi bon, ou sipoze toujou penyen, cheve w sipoze toujou fèt, menm si w pa mete fo cheve, men a cheve natirèl ou, ou sipoze toujou penyen, ok? Nou konnen moun k ap fè natirèl yo, sa pa fasil, men kanmenm ou toujou fè efò pou fè mari w plezi, paske gason renmen lè fi an toujou bèl, toujou pwòp. Depi w toujou bèl, l ap toujou di w ou bèl. Paske yo renmen sa anpil. Depi w bèl, tanzantan w ap tande cheri ou bèl wi, cheri ou bèl wi manmi, ou bèl wi baby. Anfen, yo renmen sa anpil anpil. Ok guys, sa vle di toujou mete w byen sexy pou mari w. M ka konprann ou gen dwa pa sòti nan lari avèk bout bagay ki sou ou, paske mwen menm tou, mwen menm m pa sòti lari avèk bout bagay ki sou mwen, paske kòm se pou mari m li ye, lè m lakay mwen, m nan chanm mwen, m kapab mete ti bout bagay, bèl ti bagay pou bay mari m feeling, pou mari m santi li nan gou l. Ok guys. E jan ke m te di nou an, toujou pran swen tèt ou. Gason renmen sa lakay fi anpil, pou toujou pwòp, pou toujou santi bon, pou pa lage kò w, paske yo pa renmen lè fi an lage kò l. Menm si w te gen 2, 3, 4, 5 pitit, ou sipoze toujou bèl. Ok guys. Gason renmen lakay fi, jan ke m te di nou, fi ki pwòp, men m pral eksplike w li nan yon lòt fason, kòmsi nan kay la. Kay la, depi kay la tèt anba, gason santi l gen pwoblèm. Sa vle di, li pa renmen lè rad li gaye agoch, rad li gaye adwat, tout rad li sipoze ranje yon kote nòmal. Ok? Pa egzanp, slip li sipoze apa ak chemizèt li, chosèt li, epi chemiz, mayo, tout bagay gen plas yo, pantalon, vès, tout bagay gen plas yo. Yo renmen sa anpil, yo renmen lè fi pran san yo, ranje sa yo byen nòmal pou yo, yo santi yo se waw. Bon, menm bous lan, yo santi yo ta ba w tout lè w ranje bagay yo nòmal konsa paske yo vrèman renmen yo. Ok, gason renmen sa yo anpil lakay fi. Gason renmen lè fi an respekte l. Ok guys, li renmen sa anpil, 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 anpil. Li renmen lè fi a respekte moun. Nòmalman, an reyalite, ou sipoze respekte tout moun. Men mari w, ou sipoze respekte l, menm jan li menm tou li gen yon pou kòm respè, fòk li respekte w tou. Ebyen, yo renmen lè fi respekte yo. Yo renmen lè fi respekte paran yo. Ok, byen ke fanmi gason se yon moun ki lapès yo ye, byen ke mwen menm se yon fanmi gason tou, mwen pa lapès, bon, pa bò kote pa m, antyèman fanmi m pa lapès, yo pa chache fi kont ki madanm e pitit gason nou, tou sa. Ok, men m konnen gen fanmi ki lapès, men sa pa vle di si moun nan ap fè move jan avè w pou w joure l. Gason menm si l te renmen w jan l te ka renmen w, li p ap dakò sa. Spesyalman manman l, papa l. Li p ap dakò pou w derespekte yo. Ebyen, yo kontan anpil, yo renmen sa lakay fi ki renmen paran yo, ki respekte paran yo. Alò, menm si moun nan li menm, li ka derespekte w, ou ka ba l limit li, ou ka pa al lakay li, ou ka pa twò kole sou yo, men pa janm derespekte yo, paske gason renmen sa anpil lakay fi. Sa ka rive, li renmen w anpil anpil, men depi w derespekte moun sa yo, l ap santi l gen pwoblèm avè w. Oke? Toujou pran swen mari w, paske gason renmen sa anpil, anpil, anpil. Gason renmen lakay fi, lè fi an sansib pou li, lè fi an enkyè pou li, kèlkeswa nan sikonstans li ye a, ou santi w gen pwoblèm, lè se mari w ki gen pwoblèm, ou menm tou ou gen pwoblèm tou, moun nan li wè w sousye de li. Moun nan malad, ou sipoze pran swen l. Si w gen medikaman, w ap ba l medikaman, ou sipoze toujou sonje l pou l pran medikaman yo alè. E tou, si l poko al lopital tou, se pou ankouraje l pou di cheri, ann al lopital. Si l ka ale pou kò l tou, ou p ap gen tan, ou ka jis kite l al pou kò l, men w ankouraje l pou l ale. Lè konsa moun nan wè ou sousye de li, li wè w renmen l tout bon. Epi tou, gason renmen pou sansib pou vant li. Menm si l pa bezwen anpil manje pou l manje, men li toujou bezwen pou ba l ti manje a alè. Sa yo vrèman, vrèman konte nan yon relasyon. Nan yon fwaye, sa yo vrèman, vrèman, vrèman enpòtan. Sa vle di ou sipoze toujou bay mari w manje alè. Ok guys, yo renmen sa anpil lakay fi. Ok, yo renmen lè fi a sansib, lè fi an renmen yo, lè fi a pran swen yo, paske lè w gen mari w, se tankou yon ti bebe w genyen, menm jan w te kapab gen pwòp pitit ou ki sot nan vant ou konn kòman pou pran swen l, ebyen se konsa ou sipoze pran swen mari w. Ok guys, jan ke m te di nou deja, gason pa renmen pou l jwenn kay la tèt anba, pou tout bagay gaye agoch adwat, pou grenn soulye menm kote a gode. Wi gason, si w vle gason mouri sou kont ou, pa kite kay la konsa, paske yo pa renmen l. Toujou mete w byen bèl pou yo, jan ke m te di nou, byen sexy, toujou penyen, pran swen tèt nou, nòmal, paske yo renmen fi ki pran swen tèt yo, fi ki toujou pwòp, fi ki toujou kenbe kay la pwòp, clean. Yo vrèman, vrèman renmen sa yo anpil, anpil, jan ke m te di nou an, pa sèlman tande videyo a, men tande l epi mete konsèy sa yo an pratik, paske y ap ede fwaye w grandi anpil, anpil. Se gade w ap gade, w ap wè kòman fwaye a ap pase monte, l ap fleri. Ou p ap ka konprann nan ki dimansyon l ye lè gen lanmou nan fwaye, paske gason renmen sa anpil, anpil. Yo renmen lanmou anpil, yo renmen afeksyon anpil. Pito w pa bay gason manje, ou ba l afeksyon, ou ba l lanmou. Men fòk ou toujou sansib pou vant li, pou toujou ba l ti manje l alè, jan ke m te di nou, menm si l pa bezwen anpil, men kanmenm fòk ou toujou ba li l alè. Pa kite gaz fin touye l, se lè gaz ap fin touye l, e lè sa w ap sonje Bondye pou pral fè manje. Toujou bat pou fè manje a nan yon lè ou konnen l ap gen bezwen l. Lè w fin kite grangou a pase, gaz ap anpaye l, li ka vin ba li lòt maladi. E sa k fè yo toujou renmen lè fi an li menm li sansib pou vant yo. Depi w sansib pou vant yo, anfen, jan ke m te di nou, menm si yo pa bezwen anpil pou yo manje, yo santi yo alèz, yo ba yo manje a alè, li vrèman enpòtan. Ok guys, e jan ke m te di nou, pa bliye videyo an t ap pale de kèk bon kalite gason renmen lakay fanm. Sèlman, pa tande yo pou tande, mete yo an pratik. Jan ke m te di w la, si w mete yo an pratik, w ap wè kòman fwaye w ap fleri, kòman sa ap byen mache pou ou, menm si te gen lajan, menm si pa t gen lajan, fwaye a ap byen mache. Depi w gen bon kalite sa yo lakay ou, gade anfen, fwaye a se waw. Epi w ap vin kòm yon egzanp pou ti zanmi w nan, w ap vin yon egzanp pou ti fanmi w nan, w ap vin yon egzanp pou vwazinaj lan. Ok, fò moun ap bezwen kopye sou ou, y ap bezwen di, m ta renmen gen yon fwaye menm jan avèk fwaye entèl la. M ta renmen gen yon fwaye menm jan avèk madan entèl, paske moun sa yo y ap byen viv. Lè konsa moun nan p ap ka konprann dimansyon w, li p ap ka konprann kòman w pran swen mari w, li p ap ka konprann ki lanmou, ki afeksyon ou bay mari w ki fè fwaye a ap byen mache konsa. Ok guys, pa bliye, pa bliye pou pran kèk bon kalite sa yo pou mete yo an pratik, paske y ap vrèman ede w, paske gason vrèman renmen sa yo lakay fi. Lè w gen tout bon kalite sa yo lakay ou, gade, anfen, w ap leve bous la, w ap menm leve nèg la nèt, paske l ap lage l, l ap livre l tout li menm ba ou. Paske yo vrèman, vrèman renmen afeksyon anpil, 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 anpil. Sa a pa janm kite l dèyè. Respè avèk afeksyon, yo renmen sa anpil, anpil, anpil. Pa janm bliye sa yo dèyè. Premye bagay pou yo ye se respè avèk lanmou. Pito pa ba yo tout lòt bagay, men w ba yo respè, ou ba yo lanmou paske yo pa renmen fi ki maledve ditou, ditou, ditou. W ap wè lè yon fi maledve, l ap pase plizyè nèg paske tout mesye yo ki pa renmen lè fi maledve, yo toujou renmen lè fi a saj, fi a respekte yo. Sa vle di se pa pè ou sipoze pè moun nan non, men ou sipoze genyen respè menm jan ke li menm li genyen pou l ba w tout respè pa w, ok. Trete mari w byen, trete mari w tankou yon prens, menm jan li menm li sipoze trete w tankou yon prensès. Ok guys, avèk sa yo, fwaye a ap grandi, l ap awoze, l ap fleri. Ok mes amours, mwen te kontan pote kèk ti bon kalite sa yo pou nou. M panse ke n ap mete yo an pratik, n ap fè yo pou fwaye nou kapab grandi, pou fwaye nou kapab mache. Lanmou an konte anpil anpil, afeksyon an konte anpil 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 nan fwaye yo, respè youn pou lòt konte. Ok mes amours, mwen te kontan pote ti videyo a pou nou. M panse n ap wè nan yon pwochen videyo. Mwen renmen nou anpil. Se te zanmi pa w Odnaïka. Pa bliye lave men w, pa sòti san w pa bezwen. Ok, pataje chanèl la avèk yon zanmi w, fanmi w pou l kapab grandi. N ap wè nan yon.